Bonjou, bonswa tout moun, sa k pase, sa k ap fèt, se Magaïna. Byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè yon bon kremas. Premyèman, kisa n ap gen bezwen? N ap gen bezwen kanèl an poud, n ap gen bezwen ane etwale, n ap gen bezwen miskad, sitwon, n ap gen bezwen zès sitwon avèk ji sitwon an, n ap gen bezwen kokoye, n ap gen bezwen sik blan, ok, pa fè l a sik krèm, sik blan, n ap gen bezwen lèt, n ap gen bezwen Nestlé, jan yo rele l an Ayiti an, lèt konsantre, n ap gen bezwen wonm babankou blan, n ap gen bezwen esans tou, ok. Donk la, mwen kòmanse pa kale kokoye an pou m retire po nwa sou li, ok. M ap kale tout kokoye an. Apre sa, m ap lave li, ok. Ok, m fin lave kokoye an. Kounye a, m pral rache li moso pa moso. Ok, so m ale pi rapid pou nou. Epi m ap mete li nan yon blend, nan yon mixer blender. Sinon tou ka graje kokoye w. Ok, so m ap blende li ansanm avèk 2 bwat lèt yo, ok. M ap vide 2 bwat lèt yo ladan ni pou mwen kapab blende li. Ok, donk la nou wè li ap blende. Kounye a m pral al pase li, m pral prije li pou m ka pran dlo kokoye ansanm avèk lèt lan. Epi m ap pran, m ap jete ma kokoye an. Ok, fon jan pou ma kokoye an pa tonbe andedan e kremas lan, ok. La mwen fini. Kounye a nan yon bòl pwòp, ok, mwen ap pral melanje kleren an, wonm nan ansanm avèk sik blan. Ok, w ap gen bezwen yon kiyè. Si w te ka pran yon gode, li t ap pi bon toujou. Paske bouda li plat, jan m montre nou lan, m montre nou yon mezirèt. Ok, so m pral mezire, m ap pran 2 kiyè wonm, paske m pa bwè anpil alkòl. Ok, 2 kiyè an ap sifi pou mwen. Ok, donk kounye a, m ap mete sik lan ladan ni. Epi m pral al bwase li a bout anba kiyè an ki fèt an fòm kare. Men m te ka fè li tou ansanm avèk yon bouda gode, but e sa mwen genyen, mwen fè l ansanm avèk li. W ap melanje sik lan jiskaske li fonn. Ok. La m pral al melanje preparasyon wonm avèk sik lan nan lèt kokoye an. Ok, so bwase li pou l ale nan yon sèl sans. Jan nou wè an, m bwase l pou l ale adwat, men m pa pral rekòmanse bwase l pou m ale sou bò goch, ok. Ale nan yon sèl sans ansanm avèk li. Kounye a m pral al mete Nestlé an ladan ni. Ok, lè w ap mete Nestlé an, bat pou jwenn yon moun ki pou ede w pandan w ap vide l lan pou w ka tou bwase l. But mwen menm, mwen t alèz jan m t ap fè l lan. So, si w menm ou pa alèz, e fò moun vin ede w pandan l ap vide Nestlé, ou menm w ap bwase l, osinon pandan w ap vide l lan, li menm l ap ede w melanje preparasyon an. Ok. M ap mete toulède bwat Nestlé yo ladan ni. La mwen pral ouvri li pou m ka revide l. Pa bliye bwase li nan yon sèl sans. M pa di se adwat pou ale. Si se adwat ou alèz, ale adwat nèt. Si se agoch ou alèz, ale agoch nèt. Men pa ale adwat, apre sa pou ale agoch, ok? La sè m nan te vin mande m goute. Kounya, mwen mete miskad lan ke mwen te graje, ok? Graje miskad lan, pran poud lan, mete l ladan. Kounya, mwen mete ane twale. Mwen mete esans lan ladan ni. Esans blan, ok? Mwen mete poud kanèl lan. Mwen pral graje sitwon an, ok, pou m ka pran jès sitwon an, pou mwen ka mete li ladan ni. Mwen graje jès sitwon pou m ka mete li ladan ni. M pa konn si m ap montre nou nan videyo an, but m te pran po sitwon an, m te koupe, m te pran ti kal nan po sitwon an, m te mete ladan ni tou, ok. Lè w fin graje li, Ou wè, jan m di nou an, m lage yon ti po sitwon ladan li. Lè m fin graje po sitwon an, m ap koupe l pou m kapab pran ji an, pou m ka mete l ladan l. Jan nou wè a, m prije l. Mwen mete li nan preparasyon an. Ok. Mete tout afè nou yon sèl kou, apre sa pou nou byen melanje li, ke n ap pede melanje li a chak fwa. Kounye a m mete vani, esans vani ladan li. Yon esans ki gen yon koulè nwa. Ok, kounye a mwen melanje li. Byen melanje. Annapre, m pral al pase li nan paswa pou m ka retire tout ma yo. Ok. Pou m ka retire yon maksimòm nan ma yo. But si w vle retire tout ma, fò ta pase li nan yon tuil oubyen yon bagay konsa pou ka retire tout ma yo. But mwen menm, ma kanèl la avèk miskad lan pa t ap twò deranje m. La e sè m nan k ap mande m goute toujou. Ok, so la m vide tout pou m kapab byen retire ma yo ladan li. Jan nou wè a, po sitwon ladan ni, ane twale yo, tou sa m retire tout ladan ni. Se tou pou videyo an, m espere ke li fè nou plezi, m espere ke resèt lan fè nou plezi tou, kòm nou konnen mwa desanm se mwa kremas. So m espere ke videyo an fè nou plezi, pa bliye abòne nou a chanèl lan, like videyo an, e sitou share videyo an tou. Mèsi guys paske nou te gade videyo m yo. And the next, m espere ke li fè nou plezi, pa bliye abòne.